Pou jodi dimanch sa menm, gwo wikenn sa, kisa m ta fè la? M ta al pran de sèvès sa bro. Sòti biwo a chèf, pral la reto menm, tèt chaje menm. Sa m ta fè la? Genlè m ap kòl yon patnè m, m pa konn sa m ta fè la menm pou jodi dimanch sa menm. Bon. Ye mi tèmi bá mi. Ou pa konnen jodi anivèsè m ye? Anivèsè kisa? E lè w vin fete fèt anivèsè w la? Kòman lè m vin fete fèt anivèsè m la? Jesus is Lord! Ou pa konnen nèg yo. Sa nèg yo pral fè pou mwen? Ou li li kote fè m konnen ou pa janm ba moun manje ou si ou te mèt moun ap manje ou ap ba moun manje. Ah ben. Yo menn, kòman ti fanm nan ye nèg? Ti fanm nan menn. Ki fanm w ap pale la menn? Ti fanm ki te vin frape avan yè a nèg. Ou kilè nan rèv menn? Kòman nan rèv la menn? Oh, pou depi bay fanm sa va menn? Ay, yo, bèt la pa bon pou ou nèg. Ban m di w, fanm Sendomeng frè. Fanm sa gen twòp bil menn. M pa konn pa gen kòb kote m ka jere bil fanm sa menn. Yo, fanm yo chache y ap chache nèg. Sendomeng pou vin de fanm, se nan kraze m, ou pa konn nan nan ou menm. Y ap chache mwen m ap chache. Ah ben. Ou konprann? On kraze. Wè sa fè depi w fin kraze yon fanm nèg ou pa rete avèk li non kite sa. Mwen e sim m ap mache chanje nèg ap vin chanje sim nan. Ki blòdè li ye? Yo, yo, gade, tout fanm Sendomeng pran nèg Sendomeng pou mari. Jesus is Lord! E nou menm Ayiti nou soti, nou pa gen jan Sendomeng. Ayiti nou soti menm. Yo, ou pa mwen. Ah monchè, tout la wout son. Ki misye poko parèt la nèg? Ah, tann pou wè, li pa parèt. Ou konnen la E si a misye manje, misye, depi m moute chodyè misye parèt. La bòle. Yo! Yon nèg tèlman gen pwoblèm, gade pou wè, wè. Si move nèg, m tchwe misye nan pwazon deja, wi frè. Depi rive la, li pa bezwen konnen, li jwenn mwen met manje an sou tab frè, li antre nan li manje. A di, tankou de zanmi, tankou bagay sa yo, tankou mwen m pa fè zanmi ak nèg pou sa frè. M pa fè manje, m pa gen zanmi ak nèg. Li pa bezwen konnen depi rive la, li mèt te jwenn manje a nan chodyè a menn, epi antre nan li, epi pran manje, epi manje menn. Sa yo la abòne. Se pa Abòne, depi w abòne, depi w Gade, m ap tann, li pral vini, li pral vini. Li pa pase yon jou, li pa vini. Abòne la, abòne. Kanmenm wi nèg. Misye ap vini. Misye ap vini monchè. Entèlijan ye nèg. Li pap grandi non. Bon m di w sa. Ah mesye m la. Sa k gen la? E menm bagay ke ap vini chita. Pa chita nèg. M pap chita men nou konnen nou tout se patnè. Wi. M pap ban nou manti anivèsè m jodi a. What? Yo, m ap poze w yon kesyon. Poukò a di chak kon wè manje, se fèt ò? Ah monchè anivèsè m jodi a paske m di nou pa ka pa ban m anyen fòk ke nou ban m menm yon kola n ap manje la. Pa bon anyen? Non. Fò nou ban m. Pou depi m ap ba w manje isi a. Fò nou ban m yon bagay m fèt anivèsè m jodi a. Nou pa ka pa ba w anyen? Non. Fò nou ban m. Pou depi m ap ba w manje isi a. Fò nou ban m yon bagay m fèt anivèsè m jodi a. Ah monchè. Ebyen e pa zanmi nou ye? Zanmi. Yo, wè, m ap di w bagay, nou zanmi. Ah. Yo, yo, yo. Kòm anivèsè, chak kan misye wè manje anivèsè. Men, a, wa, yon sèl vès pou mwen. Ah, monchè, m pa bezwen lajan, m pran manje a.